Depi w nan baz anba bwa sa e bon frechè pou pran. Wi, la gen bon frechè vre wi mesye. Mwen pa mande sa mesye, sa n regle? Monchè. Kòman madanm nou ye menm mesye? Nou pa janm pale de madanm nou. Ah, ou konnen madanm mwen kite m. Si m gen madanm, se 4 fanm m genyen mesye. Youn pou anivèsè m, youn pou fèt mwen, youn pou birthday mwen, youn pou avi m. Kat fanm. Talè, tout fanm sa yo, kote w ap mete yo? Nan pòch ou menm? E pa pou 100 rezon bòs Ebenis lan ban m 4 pòch. Youn adwat, youn agoch, youn devan, youn nan mouda m. E si manman pitit ou? Travay men. Premye lajan menm. Gwo mawozo tankou w. Yon fanm fò gen lajan frè. E mwen ki Jovenel Moïse la. Ban m di yon bagay bòs. Manman pitit mwen pouse mennaj mwen yon kalòt. Fanm ap koze a fache. Ou gad Ou pa remèt li bay sa pou sa menm. M t ap bat manman pitit la pou mennaj la. Mesye, talè, talè, talè. M peche, cheri w ap padone m te bliye yon fanm. Wè fanm sa se tout mwen mesye, jou fanm sa kite m, m espere l p ap janm twonpe m. Bèl madanm, li sansib. Pa manyen l fò non. A madanm misye an kana monchè. On kana, li naje nan bèl dlo. Se ti piswin epi ti lamè. Menm nan rivyè m pa kite l benyen. Tout dans le crasse wi. Figi madanm misye tòde. Ban m di w bagay men. M al achte krèm ba li. Se pa tèt mi w vole w al kase kay moun menm. Kase kay? Mwen m pa konn kase kay non, depi m antre m debarase anndan. Nan baz anba bwa n pa vòlè, nan baz anba bwa n pa vòlè. Mete w alèz wi menm. Afè moun nou pran nou pa vòlè. Wi. Ok frè. Baz anba bwa m prale, m pral moutre yo kiyès ki rele Black Tèk Tèk la jodi a la papa. M pa nan tenten frè. Moutre yo kiyès. Yo baz, m pap ka baw telefòn nan konsa non frè. Frè sa e sou fyèl mwen ap pase. Sa wap banm telefòn nan, sa wap banm. Ba ou l, a ki pouvwa? Ou pa konn baz anba bwa baz. Ban kiyès ou rele Black Tèk Tèk la menn. Yo piti kòman se bon sa wap banm. Ban kiyès ou rele Black Tèk Tèk la menn. Kite l non, kite l non, kite l. Ou mèt ala. Ou mèt pran madanm mwen. Ou pran madanm mwen. M ap jwenn avè w. Wè. M ap jwenn avè w pa enpò. Sèlman misye djòlè. Ou vye madanm djòlè, ou vye madanm djòlè. Yo pran madanm mwen. Ey, mesye, an palan de sa, m te met yon kle sou madanm mwen, misye p ap ka reset li. M met yon gwo kòd tankou kòd batiman, epi m adapte l a yon chèn. Li mèt al a fanm nan. M pral dèyè youn nan. Fanm pa bon, madanm mwen pa t ka di vòlè a pa al avè l. Gad yon doulè Bondye. Aswè a kiyès m pral bo Jezi. Papa delivre m non pa janm telefòn. Men madanm m pap jwenn youn ki bèl tankou m non. M pap jwenn youn ki bèl tankou m non. Mesye, koute tout sa ansanm avè m pou nou pa fèmen fò pou nou pran telefòn nan, pou nou pa fè ligne fè la. Oh mesye. Oh, m resevwa l o non de Jezi. M te gentan fiyanse a madanm mwen wi. Yo fè fouye m ta pral marye a madanm mwen wi mesye. Madanm ou bèt anpil. M deja nan tristès mwen menm. Ah, wap pale la. A vle di pou nou senk lan la, nèg la vin la yon ti kouto nan men l, li vin dèyè telefòn nan men nou, nou bay li. Yon ti kouto nan men l, nèg la. Yon ti kouto, yon ti kouto nan men nèg la, mesye. Yon ti kouto nan men nèg la, mesye. Nou pa fè la. Ade, mwen, ade, pa m nan men m la, frè. Nou pa dèyè telefòn. Pa degaje nou al dèyè l nan men. Mesye, nou pa dèyè telefòn. Sa se frekansite. E frekansitasyon. Ok, m ap tann nou. M ap tann nou. Ya. Madanm ni bèt. Madanm ni bèt anpil. Yeah, madanm ni bèt anpil. Tonnè boule. Ade, nèg la yon ti kouto l kite yo vin pran telefòn nan men l la. Papa m nan. M ap lapide vòlè a. Mwen menm ki pral bay piyaj sa. Ann ale monchè. Mesye pran devan. M dèyè. M pap kite pran l. Sa pa bay moun respè menm non. Ou pa tande pale de Black Tèk Tèk? Mesye pran tèt nou tande mesye. Nou pa nan kaka non mesye. Ok mesye, m di nou sa mesye.